aji pou madanm. Ki pwoblèm ou menm? Ou pa pwoblèm ou genyen de A jiska Z, kounye a mande m ki pwoblèm m genyen ankò. M pa mande w anyen, m mande w ki pwoblèm ou genyen. Si m ka ede w, m ap ede w. Si m pa ka ede w tou, ke m ale. Ok, m gon pàn gaz, w ap ka ede m cheri sa? Ou gen moun ki vann gaz? M pa gen moun ki ka vann gaz, men m ka ba w yon rale. Ok, m wè sa vre. Ayiti, yon peyi espesyal li ye. Ou pa t janm konn nan ki peyi w ap viv se Ayiti? Sa pa menm reyalite a la. E nou menm k ap gade moun sou aparans wi, yo di y ap ba w yon rale, w ap fè rebèl. Enben ok, ok, kòman w ap jere sa mwen non? M gen dwa, kòman w ap jere sa non? Enben m gen kòd wi menm. Ban m non. M pral wè kòman ou pral fè rale. Ale papa. Y ap ede w, w ap pale anpil.